Non, medam yo, lè rive nan karantèn nan, sa se yon bagay ekstraòdinè. Tout nèg ki konn fanm, ki pran fanm nan karantèn, konn sa m ap di a byen. Mezanmi, m pa konn si se òmòn yo. Ah, chouchoun nan cho. Medam, si se manti m ap bay, di se manti m ap bay. Chouchoun nan cho. Se sa k fè w ap rann ou kont, anpil fanm divòse nan karantèn. Depi yo gon nèg ki pa ka byen kraze, y ap divòse. Depi yo gon nèg ki pa ka byen kraze yo, y ap divòse oubyen si nèg la open mind, y ap wè, w ap wè yo gen ti flè, yo pa gen pwoblèm pou yo mete ti flè a nan jwèt la oubyen lòt ti bagay, lòt ti jwèt nan bagay la. Paske bagay la vin pi chofe. E si w se yon fanm k ap fè egzèsis, sè m, m konn doulè w cheri. Wouh! Bagay la di m ta pran, m ta pran, m ta pran, m ta pran, m ta pran. Bon, lè w ap ovile menm, Mezanmi, peryòd dovilasyon. Ha! On gason k ap deal avèk fanm ki nan karantèn, met gason sou ou. Met gason sou ou, si w pa gen gason sou ou, w ap oblije met zonbi sou ou. Paske wè fanm lè l rive nan karantèn li, li ka manje. Oh, li ka manje. Djòl bèbè di m, banm, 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 m kapab pran. Si sa m ap di a se manti, di m se manti.